men. M anfòm, gras a Dye. Ou ka fè yon ti kòche pye m, silvouplè? Di sa w ap di a vit paske m prese. Eskize, cheri, sa fè plizyè fwa mwen ap pase sou katye an la, paske m sispèk ke ou gen fanmi dèyè a la. Wi, m gen moun dèyè lakay yo m sòti. Vrèman enteresan. E pou byen di w, ou se yon bèl timoun. Mèsi. E jodi a, m deside pou m di w yon bagay, menm lè a sipozisyon sa pa fè w plezi. Kisa l ye la, mesye? M wè w etone. Oh, m vrèman sezi paske w di w deside pou di m yon pawòl. M bezwen konn kisa? Fò pale vit wi paske m prese anpil. Waw. Bon, pou byen di w, ou ka di m kijan w rele silvouplè? M pa gen non. Waw. Pale vit mesye, m p ap rete. Bon. E menm lè w di w pa gen non, bon, m konnen fòk ou gen non kanmenm. Depi m di w m pa gen non, m pa gen non. E sa w te gen pou di m? Enben m ale wi. Non, non. Oh, sa w gen la ti cheri? Men pale cho. E m deside pou m di w, m ta renmen posede w nan vi m cheri. Mwen menm? Oh! Posede m? Jan m wè w la ou ka posede moun tou menm nan vi w? Sa k fè sa? M pa konn konprann. Jan m wè w la ou ka posede moun nan vi w? Sa k fè m pa ka posede w la? Paske eta m wè w la pitit men gwòsè po tèt ou, men gwòsè nen w, ou nèg kòman ap pase pou ret ta w pale kabadja nan tèt moun. Mesye, men ou sa pou tande, si yon moun ap pase la li wè m avan m ap pale, sa ap deranje m anpil. Pa swiv mwen tande, ok mèsi. Sa w deside fè ti cheri? Se lavi. Gade jan manmzèl imilye m la mesye. Sa pa di m gen gwo nen, m gen gwo nen. Se pou mwen pou jwenn pou ti pitit la imilye m nan eta sa. Ti pitit la di men gwosè nen m, gad eta m. Ki eta m? M gade m. Premye moun ki di nen m gwo. Se lavi. Bagay rèd menn. Ou di ou malonèt. Oh! Hey! Gade, gade gran frè m. Oh! Sa k ap fèt? Awa nou papa. E pa m wè w chita la depi maten, ou genlè pa, oh, sa k pase w menm? Paske m pase la m al wè bèt, ou chita menm kote a. M fè bèt yo bwè, ti bèf yo bwè, m vin jwenn ou chita menm kote a. Sa k pase w menm? Esplike m. Paske e ti frè m ye, monchè, ou ka esplike m. Ey! Ey! Ou ka esplike m sa k pase w, paske e ti frè m ye, m ka ba w konsèy. Kisa? Ey, m wè w tris depi maten. M wè w tris paske menm lakay la, yo fè manje, menm manje w pa manje. Yo fè spageti maten, menm manje w pa manje. Yo kwit yon mayi lalèt, menm manje w pa manje. Esplike m sa k pase w. Pa gen anyen, pa gen anyen monchè. Kòman w pa gen anyen an? Ou gen pwoblèm monchè, esplike m sa k pase w monchè. Paske m ti frè w, m ka ba w yon konsèy. Esplike m sa k pase w frè. Mwen konnen si m te gen yon bagay, m t ap di w mwen, ti frè m ye, m t ap di w monchè. Ban m di w, mwen e frè w m ye. E si w pa ka esplike yon lòt moun deyò koze w, e mwen k frè w. E mwen pou esplike sa k pase w. Si w gen yon pwoblèm, ou ka esplike m epi m ap ba w yon konsèy, men sa pou w fè, men sa pou w fè. Monchè, esplike m sa k pase w. M ta renmen konn sa k pase m, frè. Wi. Si w di m sa k pase w, m ap byen ba w yon konsèy. Monchè, e ti frè m ou ye menm. Wi, pale avèk ti frè w. M pi gran pase w menm, e kòm m wè jan w pale ansanm avè m e ti frè m ou ye, m ka esplike w yon ka m. Sa m la menm. Ok, ok. E gen yon ti dam ki konn vin nan zòn nan la byen souvan menm. E talè a menn, m kanpe ti pitit la m ap pale ansanm avè l. Apre sa, ti pitit la imilye m menn. Ti pitit la di w gad eta m, gad gwòsè nen m. Ah, e sa k ap kase w de maten an? Pou jan ti pitit la imilye m nan frè, sa pa rete m byen menm non. Monchè, ou se gran frè m. E sa k ap trakase w, menm manje, yo kwit yon mayi lalèt, menm manje ou pa manje mayi moulen, ou kite l sou tab la. Timoun yo ap bavote ladan l. Kounye a la ou vin chita la, ou vin chita bò lari a la, ou p ap fè anyen, w ap panse, w ap met yon bann bagay nan tèt ou. Li pa bon monchè. Paske lavi e konsa l ye frè m. Ou toujou jwenn moun sou wout ou k ap imilye w frè. w ap toujou jwenn moun imilye w, paske lavi e konsa l ye, frè, paske pi devan, moun ki te imilye w la, e ou ka ede l pi devan. Paske ou gen dwa yon moun imilye w jodi a la, ka pi devan yo. Wè li gen dwa imilye w la, ka pi devan la, e ou ka ede l wi. Frè m, pa dekouraje ak lavi a, e konsa l ye, frè m. Pa dekouraje, frè m, paske lavi a e konsa l ye. Mwen menm, ou se gran frè m, m ka ba w yon konsèy, m ka ba w yon ide. Pa dekouraje ak lavi, baz. Lavi e konsa l ye, frè m. Paske si yo kwit de grenn depaman lakay la, al manje de grenn depaman an pou retire estrès nan tèt ou, frè m. Ok, ti frè m, m tande w, men m tande sa w di a. Anben, pa gen pwoblèm, ann leve la, ann tou ale non, frè. Paske m sot wè bèt yo la, menm timoun yo m kite lakay la, yo gen dwa ap fè dezòd la, ann ale. Nan bon. Ann nou fè isi pito, isi pi kout wi. Non, monchè, ann fè la pito. Premye moun ki di m sa wi men. M pa wè sa non. Misye di gad eta m. Ki eta m? Se lavi. Pa gen pwoblèm. Manzè imilye m la wi men. Tèt chaje. Bon m di w pitit, nou gentan bay kont blag nou, kounya m pral fè yon moman la, m pral ale. Men bagay ki pi enpòtan m te di m ap vin lakay ou pou m vin di w, avè m sot kay kouzin mwen. Pandan m sot kay kouzin mwen an konsa epi medam yo al kondi m apre yo tounen lakay mwen m kontinye. M rankontre yon patnè. Men l wè m, li wè m kote m wè kò m. Li salye m, m reponn li paske m wè Ayisyen avèk Ayisyen. Kounya pandan m reponn li epi bwat koze l moute. Kòmanse pale. Oh li ka chanje lavi m. Li ka vin fè m yon lòt moun. Oh oh, tèlman mesye a pale, mesye a pale kabadja, l pale kabadja, l pale kabadja. Sa k kabadja a? Pitit, mwen wè yon moun ap pale yon pawòl ki san sans, moun yo rele bagay sa kabadja. Li pale kabadja, li pale kabadja. Lè m wè l pale twòp, m gade l depi anlè rive jis atè. M ta di l yon pawòl wi, m fin oblije m pa di l anyen. Poukisa w konnen? Men gwosè tèt li. Li voye nen. Ou konn kontre a moun nan sou wout epi e dyab li ye kounya m pa vle pou m di l move pawòl pou pi devan pou m pa rive lakay mwen. Si w te nan plas mwen sa w t ap fè? Bon si m te nan plas ou kanmenm m t ap tande l paske ou gen dwa wè li pa gen bote a leksteryè epi enteryè l bon ou te dwe tande l. Pitit m p ap ba w manti m pa wè ni bote m pa wè ni a leksteryè m pa wè ni devan ni dèyè. Men gwòsè petèt mesye m te sèlman kabadja l ap pale nan tèt mwen. M rive yon moman tèlman mesye ap pale kabadja, m di mesye silvouplè pa swiv mwen tande paske si m rive pi devan yon moun serye kwaze avè m l ap panse avè m ou ye paske nan eta m wè w lan pa gen chanjman ni pou ou m pa bezwen tou pou mwen. Dènye pawòl ou konn sa l di m? O l anvi touche m. M kanpe m gade mesye a m di mwen. Tande moun nan, epi e pa paske ou wè li pa bo gason ou li gen gwo tèt ou li mal fèt pou al jije l. Ah m pa dakò avè w Joana, si w te nan plas mwen w tap fè menm jan avè m. E pa paske m vin esplike w sa m panse w tap ban m yon konsèy, ou tap di m wi sa m fè a m byen fè l, kounye a ou demontre w pou w pa asepte sa m di w lan. Non, m pa kontan. Sèl konsèy m te ka ba ou, ou te sipoze tande l. Si m te nan plas ou, m pa tap aji konsa. Men m pap rete non, n ap wè aprè. M byen dakò. Bon li pa konnen vi a gen revè ladan l, on moun ap pale avè l li di tout bagay sa, ou pa janm konn demen, li pa janm konnen si demen si Dye ve petèt se a moun sa l ka fè vi l, m pa wè pou ki rezon li te aji avè l konsa, si m te li menm mwen m pa tap aji konsa. vai me ajudar com o meu serviço pra ele. Chegou aqui agora? Chegou aqui, mano. É, tem uns colegas meus que vão abrir uma empresa aí agora de Uber aí. Então, vou te mandar mensagem pra ver. Sério? Fechou, mano. Beleza? Tá, vou esperar a mensagem. Eu te falo. Tá bom, beleza. Annou sede bagay. Yo, man, se di m ni gon zanmi, man, ki gon travay la pou fè, man, li l ap tcheke pou nou, man. M pa gen tan, man. Misye m ap tann sa l di m, m ap fè w. Lè l rele m, m ap fè w konnen, man. Lè m ap chache travay sa m pa janm ka jwenn youn, man. Gen 3 mwa depi m nan peyi a, m poko moute pou i desann, man. Anyen pa janm ka mache, man. Yo, man, pa gen pwoblèm, man. E m kite madanm anba, man. Dekouraje, man. Gade bèl timoun, bèl timoun. Padon silvouplè cheri.